eseye ankò nan lavi m. Sa m fè soti mal pou mwen. Ebyen, kisa m pral fè? Pafwa lavi ap maltrete w, ou konn santi ou boulvèse. Ou kouri agoch, frè mwen, ou kouri adwat, sè mwen, ou menm santi ou dekontwole. Konn sa k rive la, mesye? Si tout levanjil te menm jan tankou Jera, e levanjil t ap mache byen wi. Legliz t ap vrèman fonksyone byen. Gade m rankontre ansanm avèk Jera mesye, Jera ban m kòb pou m fonksyone. Non sèlman l ban m lapawòl de Dye, epi l ban m kòb pou m fonksyone. Kounye a la, si tout levanjil te sèvi menm jan tankou Jera, monchè anfen, legliz t ap mache byen nòmal. Antoulèka, kòb sa a Jera ban mwen la, m p ap manje tout on sèl kou non. M p ap manje tout on sèl kou. Sa m pral fè la, kòm m pa nan travay, m pa konn kilè m ap travay, m pral achte bagay mete nan valiz mwen, m pral mete bagay m ap sere, jis pou lè m santi on kè fèb, lè m on kote tankou m ap mache m santi on kè fèb, m ap annik debouche valiz mwen, m achte, m pran bagay pou m manje. Jera vrèman ap fè on bon travay nan levanjil la. Jera ap fè on bon travay nan levanjil la. Antoulèka m pral achte, e m pral moute lòt bò San Isidro la, epi m pral achte, m ap mete bagay nan valiz mwen. Eseye Jezi zanmi, w a va di mwen kisa l fè pou ou. Lavi konn vle pote w ale voye jete kou yon pay trè leje. Nou konn menm doute nan panse, nou rive di pa gen Bondye. Sonje Jòb te epwouve. Bonjou madam. Bonjou mesye. Kòman w ye? Mwen byen ak Jezi. Ki kote w pral la? M sot fè yon pak la, malerezman m ale pou granmesi. Kòman w ale pou granmesi a? Yo pa peye w? Nou pa janm vle peye m. Sa k gen, ou pa gen lajan? M pa gen lajan, komès la fin kraze nan men m. Bon, ou menm kisa w deside fè ou menm? M pa gen kòb, m pa konn sa m ap fè. Gen kòb la men a lenterè m bay yo. De tout fason, ou konnen lè moun yo achte nan men m yo, yo difisil pou yo peye. Tankou jodi a m gen dwa ale nan yon grenn moun peye m, sa m jwenn nan li pa ase. Sa m jwenn nan pa ase, m pa vle pou m al pran eskont lan pou m difisil pou m peye. Non, jan sa yon pwoblèm si w pa jwenn li pou peye m moman sa. Aprè tann yon lòt mwa k ap vini. Ou konnen lè w pa peye eskont e monte l ap monte. Bon, mwen m avè w. Manman lajan toujou la se pitit w ap bay. Yon bagay mwen pè anpil eskont. Madanm, sa pa ka gen pwoblèm mwen menm avè w. Sa vle di m se ayisyen, ou se ayisyen, ou se ayisyèn. Èske m ka gen pwoblèm avè w pou lajan? Menm si se pou mwen, pou mwen menm l ap bon. Mwen menm m pa ka gen pwoblèm avè w pou li. Bon, se kòman w rele menm? Non pa m se Big Boss Katya. E ou menm se kòman w rele? Non pa m se Tiya. Ah ok, Tiya m byen kontan pase ti rankont sa. Se yon non popilè li ye ou konnen. Tout kote w pase ou tande Tiya. Wi, m byen kontan ti rankont sa nou fè a Tiya. Bon ou pa di m kilè w ap bezwen kòb la pou m ta al lakay mwen pou m ta retounen vin avè l pou m ta. Avan tou ou pa pè m, ou pa konn kote m rete, ou pa mande m ki direksyon, kounye a ou vle pou w lage kòb nan men m. E si m pran kòb la m tou al Ayiti avè l? Ban m di w, sa pa gen pwoblèm, ou se Ayisyen, m se Ayisyen. Si w ta pran kòb mwen, sa pa gen pwoblèm, kou m oke l yo di de mòn pa konte, de kreten vivan kwaze. M ap mete nan valiz mwen an, epi lè m pran kou, m a manje. Dakò, pa gen pwoblèm, se sa m ap pral oblije fè. Pafwa lavi ap maltrete w, ou konn santi ou boulvèse. Ou kouri agoch, frè mwen, ou kouri adwat, sè mwen, ou menm santi ou dekontwole. Mwen vle ba w yon konsèy, frè, tande m, frè m. Zanmi mwen eseye. Eseye Jezi sè mwen va di m kòman w santi. Sè mwen eseye. Eseye Jezi zanmi mwen va di mwen kisa l fè pou ou. Lavi konn vle pote w ale voye jete pou yon pay trè leje. Nou konn menm doute nan panse, nou rive di pa gen Bondye. Sonje Jòb te epwouve, li te menm di pouki l te egziste. Men se Jezi frè mwen va di m kòman ou wè. Zanmi mwen eseye. Eseye Jezi sè mwen va di m kòman ou santi. Sè mwen eseye. Eseye Jezi zanmi mwen va di mwen kisa l fè pou ou. Lavi konn vle pote w ale voye jete pou yon pay trè leje. Nou konn menm doute nan panse, nou rive di pa gen Bondye. Sonje Jòb te epwouve, li te menm di pouki l te egziste. Pasyans frè mwen, kouray sè mwen, lapriyè yon jou va reyisi. Pasyans frè mwen, kouray zanmi mwen, lapriyè yon jou va reyisi. Ki kote w rete pou bò isi a? An m rete la nan Calle 8 a, nimewo 6. Mete a pa yon pwoblèm. Nou gentan, ou va di m ki, mwen menm ki kote m rete, m rete dèyè nan 31 m rete. An nan 31 la? Wi, M mèt di e tou pre, en. Mete a pa yon pwoblèm. Kounye a kisa n ap fè? M pral reflechi sou sa. M pral reflechi sou sa, si m kapab pran l, m ap fè w konnen. Ou pa gen telefòn? Non. M pa gen telefòn non. Big Boss ou pa gen telefòn? Oh, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Men mwen mèt wè m pa gen telefòn nan, m gon yo kana kanmenm. Ah, ok. 809. 809. 812. 812. 33. 33. 48. 48. Mete Big Boss katye. Ok. Bondye beni nou. Bon, eskize mesye dam, paske mwen nan pale, m pa vle sa deranje nou. E èske nou gen Jezi nan lavi nou deja? Non, mwen m poko konvèti non. M ta renmen nou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl paske se li menm ki chèf, se li menm ki mèt, se li menm ki kapab delivre nou, se li menm ki ka retire nou nan kisa nou ye. Mesye m pap baw manti non paske m son nèg ki gen anpil lajan. Lajan sa yo m gen m poko fin jwi lajan. Fòk m ta fin jwi lajan apre sa pou m ta konvèti. Pase byento la m gen 3 fanm k ap vin lakay mwen la. Fòk mwen ta fin òganize m avèk yo apre sa pou m konnen, pou m wè si m ka konvèti. Pase konvèti m la li poko fasil non mesye. M pa di w m p ap konvèti non, men li poko fasil. M ap poze yon ti kesyon. Men èske ou panse kòb sa yo w ap jwi la, si Jezi Kris pa ba w pwosperite pou w jwi kòb sa yo, èske ou panse se fi sa yo ki ka fè w jwi yo, sanzavwa ke ou pa gen Jezi nan lavi w? Bon, m konnen tout bagay sa yo, men ou konnen sa li menm se yon bagay apa l ye. M konnen bagay sa li menm li te gentan la anvan tout bagay. M konnen Bondye te la anvan wi, men bagay sa yo te la anvan, apre Bondye, paske m konnen Bondye k an premye. Ok, m tande sa w di a, men yon sèl bagay m ta swete w, pran Jezi nan lavi w, paske se li menm ki kapab delivre w. E ou ma sè? Mwen menm, pou kounye la, m pa kapab menm gen 5 timoun ki pa gen papa. M ap vann nan konstriksyon, y ap achte kredi nan men m, yo pa janm peye m. Èske nan ka sa m ka konvèti? Toutan m pa gentan fè reyaksyon mwen menm se aksyon m met nan tèt mwen, aksyon m ap fè. Aksyon w ap fè. Bon, m ap di w ma sè. Ti pwoblèm sa a, Jezi ka ede w nan sa. Trè fasil. Jezi kapab pran swen timoun yo, se li ki te ba w yo. Men, wi, ou ap fè aksyon pou w kapab viv. Men, m ta swete w Jezi nan lavi w, pran sa o serye pou w kapab aksepte Jezi Kris. M ap konvèti vre wi, men m gen yon jeneral ki rele Ti Chanbre chak samdi l ap touche. M pa janm ka jwenn ansanm avèk li. Men le jou m kontre ansanm avèk li, fò m fin met men nan kòlèt li, sa m ap fè a m fè l. Men pou kounye la m poko kapab. Bon, machè, m ap di w byen. Se pa al mete men nan kòlèt Ti Chanbre, li petèt ou te redi pou lajan vrèman te soti, men pale avèk li, men depi l genyen l ap ba w, m kwè depi Bondye ap bay kòb la kanmenm pou li ba w, paske se malere ou ye, ou bezwen pou viv. Li menm tou li malere li ye. Bondye ap bay kòb la, l ap pote l ba ou. Ou mèt espere yon jou, kon jodi a, ou va touche. Li te menm di pouki l te egziste. Pasyans frè mwen, kouray sè mwen, lapriyè yon jou a reyisi. Pasyans frè mwen, kouray zanmi mwen, lapriyè yon jou a reyisi. Eseye Jezi frè mwen va di kòman ou wè. Frè mwen eseye. Eseye Jezi sè mwen va di kòman ou santi. Zanmi mwen eseye. Eseye Jezi zanmi mwen va di mwen kisa l fè pou ou. Zanmi mwen eseye. Eseye Jezi frè mwen va di kòman ou wè. Frè mwen eseye. Eseye Jezi sè mwen va di kòman ou santi. Zanmi mwen eseye. Eseye Jezi zanmi mwen va di mwen kisa l fè pou ou. Zanmi mwen eseye. Eseye Jezi zanmi. Sèvitè, ou konnen sa trè di lè w gen 5 timoun nan men w ki san papa, w ap leve pou kont ou pa gen moun k ap ba w, fò w ba l manje maten, fò w ba l manje aswè, e fò w mete yo lekòl, fò w fè edikasyon yo, si yo bezwen nesesite yon bagay fòk ou fè l, pou w wè moun nan ap achte nan men w chak samdi l ap vin peye w li pa janm peye. Ou konn sa trè di. Pastè, al gade nan Matye 11 vèsè 28. Tout moun ki santi fatige e ou va jwenn repo nan li menm. E li sa, sèl sa menm ou va jwenn solisyon. Mèsi pou pawòl la sèvitè ou ban mwen an. Mwen al reflechi sou sa, Bondye konn tout bagay. Pa gen anyen Bondye pa fè. Ebyen ok ma sè, bon ke Bondye beni w, li ta fè pawòl la, mesye dam. Nou resevwa l. Mèsi anpil, mèsi. Ok Big Boss, kòm mwen gen nimewo telefòn ou, m ap rele w, m ap fè w konnen konbyen m bezwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non sis. Pa gen pwoblèm non Tia. Pa gen pwoblèm Tia, m ap tann apèl ou. Ok. Epi m swete w pase yon bòn jounen. Ou menm tou. Bye bye. M ap tann apèl ou. Ok. M ap tann apèl ou, pa gen, ou mèt ret tann apèl mwen, m ap rele w kanmenm. Tia, pa gen pwoblèm. Ou konnen se bezwen ki chèche. Egzakteman. Pa gen pwoblèm. Swete w pase yon bòn jounen. Ou menm tou. Se kiyès? Pastè. Oh! Pas ou vini? Antre non. Mezanmi Pas. Bonswa. E dam sa? Ti sè m. Oh, kouz. Sè w? Ah bon. Chita, chita. Bèl sè mwen. Mèsi. Vin chita pastè. Ay, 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 di mwen. Kòman ou ye menm sista? Mwen trè byen wi sè m, e ou menm? M byen wi, sa w fè? Mwen gwo madanm sa w ap fè? Ah, ou konnen. Ou pa janm al Ayiti menm? Pastè pa mennen m, pastè sot Ayiti otrejou, l pa mennen m. Tèt chaje. Sa k regle menm? Moun yo byen ap mande pou ou wi. Ah wè nou gen pou nou wè, lè pastè deside pou mennen m, pa vre pas? Ou konnen. Bondye konn tout bagay. Di m non, kòman jan legliz la ye menm? Trè byen gras a Dye pastè, e ou menm kòman w ye, kòman Ayiti a ye? Bon, n al Ayiti, anpil moun repanti. Alò nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, fidelite l, tout sa l fè, men di m non, kijan w te ye nan travay la ye? Trè byen. Oh pastè ou pa konnen. Gon gwo mèvèy ki fèt pandan deyò la la. Kisa l ye? Gon bòkò ki mennen a la repantans ki vin konvèti. Wi, sè Sisi ki te vin ansanm avèk Jan Foukan epi li Nou konvèti menm jan w t ap travay tèt Ayiti a, nou te mennen nanm a la repantans, se konsa tou mwen menm ansanm avèk sè Sisi t ap fè menm travay la tou. Kèl mèvèy, depi m wè frè sa a konvèti. Men frè ki ret anba a. Li menm menm. Ki gwo bòkò a. Bondye pale ansanm avèk li, epi li vin la, epi l chache sè Sisi, nou konvèti. Bondye gran, pa gen anyen Dye pa ka fè, mwen di Bondye mèsi, paske bòkò a te tèlman rann vi a pou tout moun, m byen kontan ke Bondye li menm li pale ansanm avèk li menm li rantre nan konsyans epi li vin konvèti, se yon bèl mèvèy. Moun ki konvèti l? Mwen menm ansanm avèk sè Sisi. Oh, trè bèl travay, sè Sisi ap fè yon bon travay wi, m swete ke Bondye fè yon gran travay nan lavi l, paske pou travay yap fè a m trè kontan anpil wi. Men pale m de ou non cheri, sa te klè menm? Mwen la. M te sonje w anpil wi. Mwen menm. Menm mwen m sonje w tou. Alò, cheri men ti sè mwen, mwen vini avè l, ou te nan kay la pou kont ou, ou konnen lè m sòti, ou ret nan kay la pou kont ou, si se pa lòt sèvant yo k vin ba ou vizit, ou chagren. Men ti sè mwen, m vini avè l, mwen pral kite w ansanm avè l, w ap fè ti dyalòg, m ap soti deyò a, m pral kote frè Jak Jeral, Enben, ok, pastè, pa gen pwoblèm. Answit, avan ke ou sòti, kisa ou te pot pou mwen sot Ayiti an menm? Bon cheri, lè m vini, m ap gentan di w sa m te pote. Ou konnen tout bagay ki pase de mwen menm avè w, sa pèsonèl. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Lè m vini, m ap ba w sa m te pote pou ou a, tande. Dakò. M kite nou nan mezon an. Enben, ok, pas. M ap vini, tande cheri. Dakò. Ok. Sè m. Mwen trè byen. Non pa m, se Madan Pas, e non jèn fi m se Ginette. Sitèlman m te desann nan lari a, m pa wè kisa pou m fè ankò. M pa wè kisa pou m eseye ankò nan lavi m. Tout sa m fè soti mal pou mwen. Ebyen kisa m pral fè? Pafwa lavi ap maltrete w, ou konn santi ou boulvèse. Ou kouri agoch frè mwen, ou kouri adwat sè mwen, ou menm santi ou dekontwole. Mwen vle ba w yon konsèy frè, tande m frè m. Zanmi mwen eseye. Sè mwen eseye. Lavi konn vle pote w ale voye jete pou yon pay trè leje. Nou konn menm doute nan panse nou rive di pa gen Bondye. Sonje Jòb te epwouve, li te menm di pouki l te egziste. Zanmi mwen eseye. Sè mwen eseye. Lavi konn vle pote w ale voye jete pou yon pay trè leje. Nou konn menm doute. Mwen menm non pa m se Bejar, sinyati m nan se Claire Phillips. Si ou ta remake sinyati mwen menm avèk pastè Victor an, se paske li se pitit manman m, li pa pitit papa m. Men pastè vrèman pale m de ou, li di m ou se yon bon madanm, li renmen w anpil. Evre? Bon, nou renmen pastè tou. Dakò, m swete nou kenbe pye Bondye paske se Bondye k ap fè tout bagay. Mwen pa fè menm wout avèk nou, men m espere yon jou kanmenm nou kapab nan menm liy nan. M swete sa. Ok. Mwen pral vin chita bò kote m sè. Ebyen, pa gen pwoblèm sista. Dakò cheri. Aprè sa, poko gen timoun? Bon, timoun nan nan wout, li poko. Ebyen dakò, m kontan sa wi, m espere Bondye beni zantray ou, pou bay pastè yon bèl pitit, pou m gen yon bèl nyès oubyen yon bèl. W ap gen l o non de Jezikri de Nazarèt. Dakò. Bon sè, kay pou ou, e ou ka fè sa w vle, m pa panse ke pa jennen non. Pa panse, ou wè kiyès moun sa w ye, pa panse ke ou ta di ke wè si w fè manyen sa, kwè madan pastè ap fache non. Tout bagay se pou ou. Ebyen dakò sista. M byen kontan. M kontan rekonèt ou, m gon bèl sè. Dakò. Ok bèl. Ka fè sa w vle. Ebyen ok sista. Dakò cheri. Sèvi mwen yon bwason. Fò m al fè yon ti travay talè. Ebyen ok sista. Ah bèl ti tèt kay wi. Jan m wè madan Pas pale avè m nan la, genlè l ap ban m bon jan. Pandansetan, ban m al rele mennaj mwen. Li te menm di pouki l te egziste. Pasyans frè mwen, kouray sè mwen, lapriyè yon jou a reyisi. Oh, bonswa frè m. Silvouplè, kot Seryen? Seryen pa la non, silvouplè. Non, Seryen pa la non, Seryen se zanmi m li ye, e mwen menm m la men misye pa la non, ou te bezwen li? Monchè, yon alpa m te gen anlè a la, m te vle al gade men yon bagay m te achte pou mwen fimen. Gen apatman ki gentan tèmine, m pa konn se nan sa k tèmine yo, sa k tèmine yo bò isi, sa k poko tèmine yo bò isi. Non, yo nan sa k gentan pentire deja yo se. Sa, eben, se sa k gentan tèmine, genlè se la li ye. Nan ki nimewo pa w la ye la? Nan twazyèm nan li ye wi. An nan twazyèm? Wi. Eben, kòm se mwen pa la, m pa gen pwoblèm pou m akonpanye w pou ale. Pou m al gade kay la, paske fi a li menm trè byento la l gen. Pou yon pay trè leje, nou konn menm doute nan panse, nou rive di pa gen Bondye. Sonje Jòb te epwouve, li te menm di pouki l te egziste. Pasyans frè mwen, kouray sè mwen, lapriyè yon jou va reyisi. Pasyans frè mwen, kouray zanmi mwen, lapriyè yon jou va reyisi. Eseye Jezi frè mwen va di kòman ou wè. Frè mwen eseye. Bon, e si m te vin avèk fi a la, kòman ou t ap santi? Men, ou t ap peye kay la, bon, jiskesi kay la poko janm, e poko janm pale kay la, kay la poko janm fin netwaye. Bon, kounye a la, m pral rele fi a la, li pa pral pale lèd avè m. Bon, mesye, demen si Dye vle, m gen pou l vini nan kay la. Nan konstriksyon se toujou konsa, apa moun koupe kòb la pou yo travay, kòb la gentan fin manje epi yo menm yo pa. Se konsa. Men kòman nou rele patwon? Nou pa rele Big Boss, Big Boss katye. Big Boss katye? Wi. Oh. Non pa m se Ti Chanbre. Ah, Ti Chanbre? Wi. Ah, men ya. Kèl lè Senyè a vini, m ap vin di Senyè konsa patnè m te kite peye patnè nan pa ka met anyen nan dlo a. Ok. Di konsa ke l vini, e madanm li gen pou vin nan kay la. Paske fò kay la byen prepare. Ok, ok. Ebyen pa gen pwoblèm, sa di ke ou pap rete? Non, m pap tèlman rete paske ou konnen gen, ou konnen, depi nèg gen lajan, nèg pa ka rete yon sèl kote, gen plizyè madanm. Ou konnen gen kèk pirèt fò fè. Fò fè, ok. Ok, fò m toujou ap gade kay la pou mwen. Ok, ok, patwon. Ok, patwon. M gentan wè ou son patwon, san m pa antre ansanm avè l, men ka vin ansanm avè l. Sa se, ya, bay moun yo kite bay yo tou sa. M gentan wè ou son patwon, m ka woule ansanm avè w. Ah, pa gen youn nan bagay yo ki pwòp non, mesye. Non, moun yo se konsa yo ye. Aprè m fin achte kay sa, m genlè pap achte kay nan men moun sa yo ankò non, m ap travay sou yon lòt kote paske moun yo pa fè bagay yo byen. Si tankou m achte yon kay nan men w, m di w m gen pou m vin nan kay la komokyèl. Paske w pa konn a kilè m ap vin frape w. Fò m jwenn tout bagay kòrèk. Gade, men tout bagay sal, gade. Egzakteman. Men tiwa pou mete vès bagay, gade. Tout nèt sal, nèt sal. Bon, m santi kay la pa byen pentire, men sa vle di m jwenn yon moun ki te ka pentire kay la pi byen pou mwen. Men malgre m te kapab ba li apre lè l fin pentire kay la pou mwen. Èske w pa ka fè m jwenn yon moun silvouplè? Oh, patwon, kòmsi se pou sa w ap pale la. Se yon bòs pent mwen ye wi, patwon. Se yon bòs pent, si w bezwen kay la pi byen pentire pase sa, m ka ba ou l pi byen. Ou bezwen design nan kay la, m ka ba ou l pi byen pou fè madanm ou pi byen enspire nan kay la. Oh, patwon, genlè se Bondye k voye w la menm wi, patwon. Bon, se yon bagay konsa m ap chèche. Si w ta bezwen yon moun pou ki ba w pi bon sèvis nan kay la, mwen menm m ap ka jere sa pou ou. M ap ka ba w nenpòt design ke ou bezwen nan kay la wi, patwon. Oh, bon, se yon bagay konsa m ap chache wi, patwon. Jodi samdi? Wi, jodi samdi, patwon. Demen dimanch, lendi fò m ta vin nan kay la. Demen fòk ou ta pentire kay la pou mwen. Ebyen, nan sans sa la, se ou menm ki konnen, patwon, kisa w ap fè, èske se nimewo telefòn mwen w ap pran oubyen kèlkonk, paske mwen menm, sa larechèch mwen ye, patwon. Ebyen, dja ban m nimewo telefòn ou. Ok, nimewo telefòn mwen se 809 660, ou pa gen telefòn sou ou, patwon? Non, m pa mache ak telefòn. Telefòn nan nan machin nan, m pa mache avèl. Ah, e 660 55 29. W ap memorize li. Men, pa m nan fò w pran tou paske m gen dwa pa, ou konnen lè yon moun gen anpil aktivite, li gen dwa pa gen tan pou l. Ok, ou mèt ban m nimewo pa w la, men m ap memorize l nan tèt mwen. Pa m nan se 809 812 33 48. Ebyen, pa gen pwoblèm, patwon, pa gen pwoblèm non, poutèt depi se konsa la, w ap deja enspire pi byen nan kay la, e lè w vin wè, lè w vini la, w ap jwenn kay la byen netwaye toupatou, paske mwen menm aktyèlman la, m kapab di nèg pa nan djòb nan moman la, sa larechèch nèg ye, patwon. Non, ebyen, si w pa gen kòb, kòman Pou jounen jodi a la, fò m ta lage yon 500 goud nan men w. Monchè, patwon. Non, non, monchè, ou pa bezwen gen pwoblèm. Se yon gwo bagay w ap fè, patwon. Ou pa bezwen gen pwoblèm. Se yon gwo bagay w ap fè. Menm si m pa mache anpil kòb nan men m, men kòman ki ye. Ok, patwon. Kenbe sa nan men w, epi. Anfòm, patwon. Lè tout bagay yo fin òganize, epi. Anfòm, patwon. Anfòm, n ap pale. Anfòm, patwon. Anfòm, patwon. Men n ap pale. Ya, m deja wè ou menm se yon nèg nòmal. Ou konn kòman tout. tout bagay yo ye. Ebyen, mete m anba, mete m anba. Donk, kounye a, yo sekirite. Desann nan lari a, m pa wè kisa pou m fè ankò. M pa wè kisa pou m eseye ankò nan lavi m. Tout sa m fè soti mal pou mwen. Ebyen kisa m pral fè? Ebyen pa gen pwoblèm non patwon. Lè Senyè vini, di Senyè konsa ke li te vin la, di l konsa. E kòman non an rele ankò? Big Boss? Big Boss Cash. E di misye konsa silvouplè. Nouvèl la nan men w li ye paske se yon bòs pent ou ye. Ede miche pou mwen tanpri silvouplè paske m byen si lendi madanm nan ka vin. Fò madanm nan vin nan kay la. Paske w konnen se la pou n ponpe. Ou pa gen pwoblèm patwon. Tout bagay nan men w patwon. Pase, pase, pase. Ok patwon. Ok, mèsi patwon. Ebyen pa gen pwoblèm non fanmi. Ok patwon. Ah mesye gen moun gen bon moun sou latè wi yap di ayisyen pa bon monchè gade yon grenn blan mesye sa se po misye k mwen wi a yon grenn blan wi yo banm 500 goud menn san m pa fè anyen sa fè 2 moun premye moun m jwenn yon predikatè legliz ki banm 300 men kounya la m jwenn yon big boss e non sèlman li big boss m pral travay avèl ah ki wout sa kiyès kap fèl menm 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 m ta renmen konnen kiyès kap fè wout sa la malgre m pap travay e wout la ap fèt bon m pral travay avèk patwon sa la men antouleka pou m jere patwon sa la fòm trouve yon fason wi pou m jere patwon sa m pa konn ki nèg ki ka banm travay sa m pral chèche yon travay pou patwon sa paske misye gen fòs Mwen nèg la ka ap achte apatman pou fanm, e li gentan dou, depi w wè ayisyen di w li gen kòb konnen li gen kòb vre. M ap pran yon jan kanmenm pou m jere patwon sa. M ap pran yon jan pou m jere patwon sa. Lavi konn vle pote w ale voye jete kou yon pay trè leje. Nou konn menm doute nan panse, nou rive di pa gen Bondye. Sonje Jòb te epwouve, li te menm di pouki l te egziste. Pasyans frè mwen, kouray sè mwen, lapriyè yon jou a reyisi. Pasyans frè mwen, kouray zanmi mwen, lapriyè yon jou a reyisi. Frè mwen eseye. Zanmi mwen eseye. Zanmi mwen eseye. Bondye beni w, wi, Jeff. Amèn, amèn. Kòman aktivite nou ye la? Nou trè byen, Nou trè byen? E ou menm, pa bò kote w? Nan non Jezi, tout moun trè byen bò kote mwen. Byen. Mwen kwè nou pral priye ke pou nou remèt avèk moun ki toka pwogram dirije pwogram nan, la dirijant la. An koube tèt nou. Bondye Twisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou pwoteksyon, mèsi pou tout sa w fè, tout sa w kontinye fè. Ou te ba nou bèl jounen, e men apremidi a kote nou reyini nan non w Seyè, nan lespri w Seyè Jezi, nou priye w konsa, nou pa priye w pou bon, nou priye nan non Jezi ki vini Sovè. Amèn. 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 Touswit nou remèt avèk dirijant la. Bondye beni nou. Amèn. N ap ouvri chan desperans nou nan 28 ans kreyòl. Tit la ki di Amou Bondye. Amou Bondye pi gran pase tout sa lanmou a zanj k ap di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. pran pozisyon ki fè nou plezi pou n al kote Seyè a. N ap leve vwa nou nan Dànyèl 3, vèsè 17. Bondye m ap sèvi a se li pou l delivre m. Bondye Alfa, Lomega, kòmansman e lafen, mèsi Senyè pou gras ou, konpasyon ou, mizèrikòd ou Senyè. Kote nan moman sa a, Seyè, gen moun ki nan lopinyon, Seyè, ki papa, kote nan moman sa a, gen moun ki dèyè k ap vini, Seyè. Yo poko rive, Seyè Dye, al fè yo chanje lyen de randevou sa a, Seyè Dye. Kote nan moman sa a, Seyè Dye, depi lè yo gentan rive nan tanp lan, Seyè Papa. Kote fas li a te Ayiti, Seyè Dye, Papa, li vini, Seyè Papa. Nou mande w, Seyè Dye, al akonpanye l kote l ye a, Seyè. Tanpri nan moman sa a, Seyè. Fè nou gras. Se konsa nou priye w, Seyè Dye, nou pa pran kalite moun ki bon, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Tousuit, n ap tande, n ap pase avè lekti nou. N ap pase a moun k ap fè lekti a. Si moun ki ap fè lekti a pa vini, madan pastè a ap fè lekti a pou nou. Bondye beni nou. Amen, amen. N ap jwenn lekti nou nan Pwovèb 6, vèsè 7. Yo pa bezwen moun pou di yo sa pou yo fè, yo pa bezwen moun pou veye yo, ni pou ba yo lòd. Bondye. Amen, amen. Mesye, m tande yon bagay. Yo di m Jan Foukan konvèti. Mwen m pa kwè nan bagay sa non. Se wè m ta wè pou m ta kwè nan bagay sa. Enben si se sa, l ap pi bon pou mwen toujou. M pral fè anpil kòb, tout moun yo se sou mwen y ap vini. Se sou mwen moun y ap vini. E m ap byen kontan. M pral fè anpil lajan. Ouvri chan nou nan 67 Chants d'espérance créole, n ap kòmanse chante. Amen. Lè mwen te chèche Bondye, yon gwo pechè pèdi, pou l mande padon peche, o non Sovè Jezi. Li koute tout kri kè mwen, touswit li fè m kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chans. Wi, Jezi te pran fado mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi te pran fado. Li peye dèt peche m, tout krent mwen yo te sòti. Li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chan. Pafwa chemen an glisan, gen pa ki difisil. Pafwa mwen fèb, mwen bouke, zeprèv mwen pa fasil. Men lè m ajenouye mwen, Senyè mwen jou ki tan. Lè sa Jezi pran fado, e tou li ban m yon chans. Wi, Jezi te pran fado mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi te pran fado, li peye dèt peche. Tout krent mwen yo te sòti, li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chans. Wi, Jezi te pran fado mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi te pran fado, li peye dèt peche. Tout krent mwen yo te sòti, li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chans. Wi, Jezi te pran fado mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi te pran fado, li peye dèt peche. Tout krent mwen yo te sòti, li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chans. Wi, Jezi te pran fado mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi te pran fado, li peye dèt peche. Tout krent mwen yo te sòti, li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chans. Tousuit nan moman sa a, n ap pase ansanm avè dyak la pou prezante vizitè yo. Se la nou mete fen avèk pati a. Aplodi dyak la, l ap pase. Bondye beni nou. Amèn. Bondye beni nou legliz. Amèn. Touswit, nou pa konnen, nou fè fas avèk yon moun, yon vizitè, yon moun ki antre nan tanp la yon premye fwa, li kapab kanpe, si l gen yon chan, li kapab chante. E si l pa gen chan tou, si se yon moun ki kapab, ki antre nan tanp la yon premye fwa tou, li kapab prezante li pou legliz rekonèt kiyès li ye. Pa gen moun, ke Bondye beni nou, tout moun se moun legliz, Bondye beni nou dezyèm fwa. Amèn. Ok, nou pral priye pou nou remèt avèk mesaje a. Gran Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pwoteksyon ou, Seyè Jezi. Kenbe nou ak gras ou nan tout sa n ap fè, Seyè, pou ke m konnen w fidèl ak moun ki fidèl avèk ou apremidi sa, Seyè Jezi. Men sèvant nou, nou pral remèt avèk ou, Seyè Jezi. E ke tout sa pa ki movèz ide, movèz panse, pou nou kapab jwenn tout sa nou konn k ap sot nan ou menm, tout sa nou gen bezwen. E ou moun, tout moun ki chita la k ap tann yon moso pawòl, Seyè Jezi. Kenbe anba gras ou, anba pwoteksyon ou. E konsa nou priye, nou pa priye pou bon, nou priye nan non Jezi ki viv, ki viv syèk. Amèn. Nou remèt avèk mesaje a kounye a. Bondye beni w, sèvant. Gras Bondye beni nou. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou sa l fè pou nou e sa l ap kontinye fè. E pandan, avan m li vèsè a, m gon ti chan sou lèv mwen, m ap chante. Amèn. Mwen te fin pèdi nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape kriye, t ape rele, Jezi sove. Mwen te fin pèdi nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape kriye, t ape rele, Jezi sove. Jezi nan bonte li te tande lè m t ap kriye. Li louvri de bra l, li ranmase m, li konsole m. Bondye beni nou. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l fè nan lavi nou e sa l ap kontinye fè. E kòm nan Bondye di nan pawòl li, kote de twa reyini nan non l, e li la an espri, e menm lè nou legliz la pa reyini, men m kwè avèk nou de a ki la, Bondye nan mitan nou. E nou pral li grenn vèsè sa pou nou kapab kontinye mesaj. Nou kapab leve kanpe, silvouplè. N ap jwenn vèsè a se nan Pwovèb 6, vèsè 6. Ouvè Bib nou ansanm avèk mwen, silvouplè. Moun ki jwenn li la di amèn. Amèn. N ap li. N ap li o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Amèn. Ou menm, parese, al pran leson nan men fomi yo. Ale wè jan y ap viv pou ou manyen konprann lavi. Ki sa l vle di pa la? Ou menm parese yo, ou menm parese, al pran leson nan men fomi yo. Ale wè jan y ap viv pou w manyen konprann lavi a. Ke Bondye beni nou. Amèn. Kisa l di pa la? Bondye pa renmen moun ki parese. Bondye renmen moun k ap travay. Lè w ap travay, Bondye se benediksyon li ye. Paske Bondye pa rele moun parese lakay li, li rele moun k ap travay. E sa se ke m kapab di w vèsè a byen pale. Menm jan lè w ap gade yon fomi, pa egzanp, mete yon ti siwo la epi w ap gade wè fomi an k ap pran, ki k ap swiv siwo a, epi se konsa w ap wè lòt ap rele lòt, lòt ap rele lòt, atake yo fin manje siwo a epi aprè y ale. Lè pa gen menm ankò, epi yo tout ale. Sa ke nou di, nou di pa la, sa se ke Bondye pa renmen moun parese, paske mwen menm, m pran egzanp sou tèt mwen, mwen menm m andan legliz la, m ka plis wè de yon selilè, m kapab plis wè de yon jwèt, m plis wè de bagay nan mond lan, epi m poko pran sa, m poko pran Bondye o serye, men le jou ou Bondye touche m a la repantans, m kwè mwen menm m ap resevwa Sentespri Bondye, e mwen menm m bezwen onksyon Bondye. Paske pa gen moun k ap sèvi Bondye li menm pou l pa jwenn yon rekonpans nan men l. Paske Bondye di konsa li pa peye kòmansman, li peye lafen. Sa vle di ke yon moun pa jwe nan levanjil. Pa jwe, pa fè parese. An nou travay nan non Bondye. E Bondye li menm, li menm, li gen rekonpans li, n a jwenn rekonpans li. Ke Bondye beni nou. E se pi gwo benediksyon nou kapab jwenn nan Bondye. Kenbe fèm. Rete nan levanjil, travay, ke Bondye beni nou. Amen. La mete fen ansanm avèk mesaj la. Kòm pastè pa la, e pastè vini wi, ou konnen li fatige epi li rete lakay, mwen panse ke l ap retounen ankò. Paske legliz la, sa fè ke nou pa legliz la jodi a, ou konnen y ap travay nan legliz la, se sa k fè ke nou wè se lakay, se lakay nou fè sèvis la, men nou pa bezwen pè, nou kwè nan lòt sèvis lan, epi n ap gentan jwenn. N ap nan lokal la kanmenm. N ap nan lokal la kanmenm. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Se la ke nou mete fen, n ap lapriyè pou nou tou tèmine. Bondye beni nou. Amen. Gras Bondye kouvri nou. Amen. Bon, pandan se tan, legliz pa reyini, nou pa konnen sa k pase, pandan ke lapriyè te pare, nou pa konn sa k pase, kounye a nou pral priye pou nou tèmine. Men nan katye kote nou ye a la, se yon katye ki pèsekite anpil, gen bòkò rete tou pre a. Nou kapab leve katye a nan lapriyè, epi tout sa nou gen bezwen, nou kapab, selon volonte Bondye, epi pou tout bagay rezoud sou nan plas kote nou gen bezwen. Nou pral priye pou nou tèmine. Seyè, anyen pa sa ba ou, sèl yon kè ki bouke soufri. E san ou mwen pa ka peri, mizè mwen devan ou. Pran mwen jan ou wè m la, Seyè, san fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. A kouvri tèt nou, tout nou pral fè priyè pou nou tèmine. Gran Dye Toupisan, Alfa, Omega, kòmansman e lafen, nou di w mèsi pou gras, mèsi pou pwoteksyon, Seyè. Mèsi pou bèl grenn pawòl nou pa t konnen ou voye ba nou, Seyè, ki pral dire lavi nou, Seyè Jezi. Pou ke a chak sa n ap fè nou remèt nou devan, Seyè, pou ke se ou ki wa, se ou ki fidèl avèk nou, Seyè Jezi. Kenbe nou pa gras ou, Papa, gran Dye Toupisan, pou nou fidèl ak nou ki fidèl avèk ou, Seyè. Nou p ap janm lage w, pou ke se ou ki mèt la, se ou ki wa, Seyè. Se ou ki mèt syèl ak tè a, Seyè. Kenbe nou pa gras ou apremidi sa, Seyè. E konsa nou priye w, Papa, nou pa priye w pou bon, nou priye w nan non Jezi ki viv, ki règne sur terre. Amen. Ke Letènèl nou gade. Gade nou, Seyè. Ke Letènèl dirije nou. Dirije nou, Seyè. Nou mande gras, Papa, ak Lespri Sen an, kondi nou nenpòt kote nou prale. A chak frè, chak sèvant k ap al sou moto, k ap al sou machin, Seyè, pran kontwòl mechan, pa kite mechan gen kontwòl yo, Seyè. Se konsa nou priye, nou pa priye w pou bon, nou priye nan non Jezi ki viv, ki règne sur terre. Amen. Alez anpè, rete anpè, ke Bondye beni. Amen. Bondye beni w, frè. Bondye beni w. Wi, mwen, sa mache a, peyi an pa bon non, peyi an pa bon, m bay tèt machann nan, m di peyi an pa bon, peyi an pa bon, mwen m bòkò, m pa janm bwè peyi sa yo, peyi an pa bon. Oh, alo bòs la, kòman w ye lè a? An, kòman, yo kanpe w nan travay la? Non monchè, yo pa ka kanpe w nan travay la monchè. Bon se mwen k voye w lòt bò a, se mwen k voye w lòt bò a. Pou yo ta kanpe w nan travay la, se mwen pou ta fè yo kanpe w. Non monchè, yo pa ka kanpe w. Depi w te mèt ou poko peye m, men se mwen k voye w. Ou pa bezwen pè yo pa ka kanpe w. Ou pa bezwen pè. Se mwen k bòs w. Yo pa ka kanpe w. Nan kenpòt travay m ka voye w lòt bò a, w ap travay. Kò ale nèt, yo pa ka kanpe w. Ok, kilè w voye kòb la pou mwen? An, nan semèn k ap vini? An, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yo pa ka kanpe w. Ou mèt konte sou mwen, yo pa ka kanpe w nan travay la. Ebyen m ap tann kòb la wi. Ok, ok bòs la. Ok, m pral fè m pral fè m pral limen yon ti bagay pou ou, ou konnen m toujou travay pou ou, m pral jete yon ti dlo pou m chofe bagay la. Ou pa bezwen pè, se mwen fè yo wè. Se mwen menm fè yo wè. Mwen menm. Kote chapo mwen? Kote mouchwa mwen? Ok.